Bandi bas gre rifyo telman alez? Me chèr kompatriyot, gre jounè, soley midi aklerè, ebyen yop organizè seremoni champouèl. Foto, videyo, fekeke sou rezo sosyal yo. Padan se tan, otorite ou nan depatman, la polis nasyonal, atrave pot paroli, pasispan di nouge operasyon kap mene. nan espansi la. Lem fin wè aksyon sa, m sezi, m wot m pe m drambli. Sa la polis tal fe kabare, ya. nap toune sou videyo atale kon sa. Me fok mwen di ou, siti asyo an komplike nan plato central. Yuit jen n gason, ki soti poto prensan, aboyon nisan patrol blan san plak. debake nan plato central. Mesye sa yo soti nan debas gang, bas gang Kanara, ak bas gang Lamos Sanjou. Medan matmozèl zè mesye, nouvel lari vejwen responsabyo nan departement. Ebyen, mi balè, sodo, getan kampe, yo mande ansama vek responsab ki nan pato preski pa pregle anye yo o mwen leve pie yo paske departman sot pa ka rentre nan teritoa perdi me chèr kompatriyot a koz gang yo kap sakaje zon kabare akaye sa la koz plis pase 300 moun kouri pran departman sot pou yo pou yo sove pou li yo Ki desisyon ka pran? Koman nou pral jere kesyon sekirite ya? Eske ken ya vini pou renfose la polis pou bayi sekirite? Ou bien yo vini pou feplis moun? Epi sotande ya, gang kontinye ap touye. Frezi se biene me, yon dosye nap suif depre pandan ap mande, moun nan plato sentral kontinye rete soude, kontinye rete vijilan, Nou konen genyen besap kap frape, genyen bakop top sekre ki la, genyen bakop feray kap frape, e isambliye divers magistra ki pran responsabilite pou yo sekurize tout villa, tapri souple mesye, sakrifisa, si e sakrifisa, siveye zon nan, bloke tout kote, veye tout moun kap pase, kelke swa wote yo, kelke swa koule yo, paske nou konen, padan denye tan yo la, Sityasyon telman komplike me chèr kompatriyot, fòk mwen di ou ma rin gwen ap vole, ou pa kon mal, ou pa kon fèmel. Si tans an tan responsab nan la polis la, ap informe nou, ansanp de travay la polis ap fèt nan divers departman me chèr kompatriyot, pou arrive metè sekurite, ebyen eh nan departman la Timonite, son lot realite. Depi apre la polis te fin anonse nou, Ebyen eh nan yon operasyon ke yo te mene, nan baz sa vyen, yo te blese mortalman divers sa bandi, yo te sezi zam, ege yon nan madame gang yo ki tombe, li se pase si jou la polis nasyonal pa la vezye nou ak yon ti imaj. Koman situasyon e nan departman la tibonit, la polis di yo apmene operasyon, gang yo, yo men yo deside vole champouel krejounen. Nou pral pali ansanman vek Dezi ou Vénès. Pe ve ve, koman la vi ay? Bonjou Foucault, bonjou Akis, bonjou a tout zami auditeur, internaute, telespektateur ki tout an souiv jounal tout Haitien. konekte nan kat konen mond lan, men an Haiti, yo fè chwa, intelijan pou yo kontinu informe ak chè chè konen, sa kat pase nan tout peya. Nou kontan pou nou rejouan yo maten, pou pataje informasyon ak yo, nou pral depose paket nou direktman nan, e nan lokalite, kleto katriyem seksyon Marchandé-Saline, ki mm. tou kole avèk dezyem seksyon kominal Tiri-Jelat-Tibounit, e nan zon Montoga, ebyen bandi bas gangri fyo frape yeswa. Mm. Yo debake nan zon tila, yo kit nape pou piviti 11 moun, pou yo rate nan baz yo, ki lage divest somi e prasikwen anpleyen, porske moun sa ou fe pouè yo pa pral gen l ajan ke bandyo pral mande e sio tonan tout denye mou mayo bandyo genye e sa ou fe kom inisiatif se kit nan pe moun pou fe chantaj pou empeshe e si toutfwa fos mou de lot ki la ou ta gen anvi rentre nan bazyo mm -hmm. oui, pou ta rentre nan bazyo pou kap di ke se la polis ap jantre yap touye moun yo sonje ke meye kap dirije koko atsan ya sa te fe sa pandan semen ki sot pase ya pandan ou te fe kwa te gen operasyon ki tap menen kont gang nan e li refet li te gen moun sa ou ki te Damel, vreman, an situasyon e de zyonjou kap pare tapetris, malge la polis ete anonse ke ap mene operasyon konti gangyo e gangyo kontinu ap prentektoa nan nivou depatman la Tibouni takiren ke situasyon boukou plis komplike. Depi nan koumanseman semen nan, se aktivite chanpouel bizango ke bandi bas gangyofyo ap organize nan bazyo nan sa vyen e potans ke yo moutre ke yo page anyen e ke yo per e la polis pa represente piyes menasa pou bandi bas gangyofyo ki nan bazyo kap opere preske chanjou memjan. avèk bandi koukourak san rasyon nan lakwa peris, ki ite anonsè ki yo tap pral fè masak a sou moun, ki ap vyv nan poumine lister, ebe aye, yo te fè anpil kouz amjante nan mitan san vilan, ebe grans avèk vigilansan populasyon, ebe pagyen, trop moun ki nan mitan populasyon sivilan ki vitim, yon e sel madame ki resevoa on bal la ki tal pranswen, ki kal nesesite nan l'hôpital, men se te on bal pedju, mm -hmm. kel teri se vwa, se paske moun yo te vijilan, e kouri ki te espasan depi lè, e meye te anonsi se ke l'hôpital se masaklan, panse la polis patran piè sa dispositif, se ke gren polisye ki nan komisaria, e lesè lan ki te pransan, ki te prantay ou pou te fè, rezistans an pou te empèche, plan makab, ke banti koukou ak san rasyon te genyen, sa pou te alme di fè nan buzis, al la touye moun, pa ban ak paket, nan komine lister depi an bon boutan, situasyon prasekman ripon nan plas salambi ki te kon ap konen pou menen peyizan yo pou al travay la te nan kombi te pou pwemet yo fè manje. Malèzouan otorite ki nan pi ou nivou nan l'Etat kontinu ap kwa zèbra gade sa kap pase ya de jounjou kap vin boko plis. Pitris pwemet ke moun yo pa konen ak krisen yo dwe adrese kesyon rangou e ki gen nan nivou depatman la pou augmentè se konsekans ensekuitè ya ki empèche dijes. E, se la ou ki se entreprenèr, bizisman, koumèsan ki kon alachte pou vin pataje ansam pou diyo pa kak travesè divers ak suti a travè e route nasyonal nimo 1 kote ou bezen peyi, gwo la jen gwo kapab travese, e bien e kriz imanite la ap augmante nan divers koumoun, nan divers vil, a travè depatman la tibonite ak imande, ou mwen si moun ki la ou ki di yo se l'Etat pa dwe panse, avek situasyon se la, kak gen gwo konsekans aso la vi, moun kap viv nan depatman la tibonite si nan fon koujye pou n gade ki jan situasyon e nan site dimansè estime ya, anpil enkietude bla yi nan komunote sila ki se komine veret, kote sitwayen ou pasispon, e egzije e mande avek direktor debatmental polisan nan la tibounit, e ou kombe nan la polisan, mm -hmm. kote blende itag gate genyen nan komine veret a, depi plizio zo, yo pawe prezans blende sa, e bandi bas gengefu apè fosim, nan limitan seksyon tibounit, zon delonye avek e, e zon labadi, sa pemet moun yo gen anpil, anpil, anpil an enkietude nan espans avèk la polis apou fè Blende arè. Tounè vè rè tè pousib an di bas gen revyot apon potè bourè nan sitè di Marseille-Sitibia nan komoun vè rè tè pou parè. E moun ki rive pè di la vè a vitim poske Blende atè sè vè yo kom defans si yo prèn lè yo deplase yal. Aka e avèl gen mm. pizè lòt Blende ki prezè nan depakman lòt adwè de o mwen fè on lòt vin renplase lè nan komine veret pou empeshe le pyoz apemet ke moun yo kap viv nan sitedi Masay Simia ap viv avek kekase magre aktivite yo kontinu ap fonksyone, men moun yo vreman, vreman e pak atan kem lende ya etonek kap asyri yo ki yo fonksyone. Lende veret nou doye tou fonkouje sou komine. Lian kou ki se site di etel tousen, kap ponen de situasyon prezifisil, yo komine ki abandone de tout aktivite yo kampe depi yon bon boutan, e eh ben la ne pase pat, gen l'ekol ki te fonksyone nan istwa sa, pou ane asyri. Vous pouvez porter presque dans tout pays, mais il y toujours pas gain. ki nan sistem edikatif, otorite ki nan l'Etat Sentral, se kom se son bagay normal pou yo ren gen yon komunote a traver peyi ya ke l'ekol pa fonksyoner la dan sepandan yo te anonse, se nan tout peyi ya ke l'ekol te dwe louvri ansam aktivite yo baninet pa gen koumes, pa gen l'eglize kap fonksyoner nan zon nan, menm l'opital pot yo ferme, e nan komil yon kou se gen kerk moun kap viv a la ote nan zon anle nan moun yo, ki gen problem sante yo oblije parkoui plizien e kilomet pou yo ale nan santa veret ou bien yo ale nan vil semak an pasan pa moun, ki reprezenten gwo riske pou la vi yo pa avek aksidan e pou yo kal resevoa sou yon sati. Vezi, yon situasyon nan depatman la tibounit ou poen de vi saniter, ou poen de vi ekonomik, ou poen de vi sekiriter, li tre preker, li tre difisil, li tre komplike pou moun kap viv nan depatman se la asen ta gade, nan sa ki gen pou we avek kesyon agrikol, e ben ansan espasyos komilyan ko yo abandone se gwo zep kap levi la dan yo e sepandan, e nou goun peyi ki pratikman ap plonje preski chak zyo nan e kriz imaniter gran vou nan sa ke organisme non-gouvernimental e internasyonal yo ap montre nan ki nivou gangwaye pou yo ap seje manje pepe pa da ten yo kontinu rete a ten yo pa ka trabay. Nap kite, si te di etel tout seyan ki se komil yon kou, nap to rap pou suv souvout, la nap pase pa mou do pou nou epke jen kal si gyay, pou nou ka brive pon sonde, pou nou ka fon grape, men eh lenrive nan zon moudouè. mou do, moun yo bezwen tre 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 pwida par rapo avet lage ki kouve espasa, ebe eh banti bas gangwaye toujou gen kontrol situasyon pwoske la polis fok optan dispositif nan espas la nan zon potkri et bien côté il y a un barrage hydroélectrique que l'ancien président Jovenel Moïse a déjà commencé à rénover pour jusqu'à présent, département de la Thibonide a gagné plus passé et 5 l'année depuis au power linéaire, courant et DH c'est chez chaque monde arrangé pour mettre des batteries, panneaux solaires la ka ou kap gen, ti losye akouran pou kap fonksyone, poske l'Etat li ignori espasa go investisman sila akire te fet, li pasevi popilasyon nan zon moudwe ak kapotri, ki touvel an debatman la tibonite la napese, don te gade ki jan sa yi e, naposonde nan, nan pasan papotri, napese ou ke moun yo pratikman apese ou e ki jan la avi kapab reprend, sou instruksyon la polis ki mande avek responsab, e l'ekol ki naposonde pou e, eske yo kap louvou pot ekol yo, pou aktivite repren, ebe eh gen kek direkter ekol, ak aparan, profeseur, ki deja pren disposisyon pou yo. Nou vi pot rekoli yo pandan, divers lot memb nan kominote a mobilize, pou yo pren la ouya, je di ki ap vini, pou exije otorite nan la polis ak la justice l'Etat Sentral, pou yo pren responsabilite yo. nan demantile rezo gang kriminelle teorise gang grifyo kit alse masak kat depo louvritwa oktob 2024 lan nan ponswade ki pemet yon epotan e, e depoam nan nivou debatman la Timouni tasepou show off atrave blen deyo sou natyonal nimo en nan kapè nan komisarya paske bagen piyes operasyon dan vek yo ki komene kont nebake baz gang grifyo ke baz koukou atras pou delasene yo kapemet ke moun yo repren avèk aktivite osi nan ap gade sou sa ki genpowe avèk ke jò transport nan ponswade pou maten nan ap diyo

Sa pa empèche ansem aktivite yo kontinue aprefe chimè yo nan e site nisa esagya sa ki liye avèk transport ankomè obye transport publik. Ebe tout e choufè kamyonèt e yo ripon avèk randevou apou matèyan e sou la ria mèmjè avèk e busyo e pou yo rentri nan. Potoprense malge pri alap exorbitan pou gen pasaj yo ebe sa pa empèche ki yo ripon nan pou matèyan avèk randevou ki yo gen avèk moun yo nan divers espase.

Timouniou al resevo a pen de l'instruksyon nan divers espase a kote, yo kon abitwe al mene yo, wapre makè ke elev yo avek a divers uniforme, melsi kolor, nan la ou ya pou al resevo a pen de l'instruksyon nan l'ekol yo. Nan sa ki gen pou wè e avèk aktivite ekonomik yo, nan Vil Semak, eh wapwè divers boutik, makèt, mini-machè, eh yo toujou l'ouvri pot yo bèm bonèr ki ka pèmèt ke parèn ki apènen timoun l'ekol pou achiche kishoy, pou mette uh, nan boak pou bien, pou mette an de dan kaj, pou prepare ti, timouniou, yo, eh yo repon mèm jan avèk mâche publik

kouman fe, monsye, 5 second yo gen chans sa traverse avek fasilite kon sa avek mm -hmm. zaman lounan, men yo, mwen ekipe tan kou, yon inite ande dan la polis ak uniform sou yo pou yo rive, vin bari la polis yon repons apre la polis se fin fe vide yo ak foto, mwen ka bari pou te mouten kote pran, e kontrol komisariya se la, ebyen, eh mwen se ke 24 a, yo demanti la polis, e demanti mile, komisariya sa mm -hmm. pemet ke moun kap vive nan site ni sa e sa jen, nan vil semak, gen an pil ke kase, porske, yo kwe ke monsye si yo pren kontrol te, yo pren kontrol la mer, ebyen, eh nan jan ki enkietu diyo avanse pou sa, ou mande avek responsabyo, ki piw nan piwou nan nivou, nan l'Etat, sio tou chef CSP, nan kevin fèl pou mesak yo, pou respekte pou mesyo, pou bonja operasyon kapap menè, pou demate gang, ki nan la tibouni yo, pou yo parvin pran nan onse, pou bien on senti won, avek jan gang, e ge grif apese donk avanse, nan nivou, departman la tibouni, nap kite vil Sema Kapoun, pou la direktyon route nasyonal, anote dijan bon lon, yon li deki, jan ponson deleve, e ben ap diyo, model Lè ou rive, bon, komisaryen pa chowal Ebyon ou, ou gen onvi normal Par rapport avek populasyon la Timonit La ki prepare, ki fe De ou l'etape ouj lan pou celebre Mariage, polis, populasyon Pwase se te reage ki te kouvri Se pasan se si populasyon avek manchet yo Avek ou yo ki netwayel Pou yo mande la polis A pou yo kabab rentre nan lokalite Sa gen pou almenen operasyon Kon gen kriminal yo pou jiska prezan Semble ke polisyen ki nan nivou Depatman la Timonit yo pou, ko gen pou kon gen lod Pou yo almenen operasyon Kon gen, men toutfwa La polis nan piro nivou te enten pou te fe fulay, pou te poste zame, pou te pren sou Google, pou te di ke yo te mene operasyon, e madan gan ki te gen zame nan men te tombe ti sandal oz lan, trai mè sè yo, porske mèm ti sandal oz la, te nan mm -hmm. mèm foto ki yo tal pran sou rizwa, yo te blie, retire l depilor, e la polis si span bay informasyon sou intervensyon ak operasyon ki yo fè, nan touta peya e anpe le moun aposite et yo kesyon, eske institisyon el pa merite ou yo repanse el. Nan pren direksyon toujou sou, Tansional 1 pou n'gade nan premiye seksyon kominal Marcha de Saline, nan zon vila nan zon aktivite ou leve, ya bouje pou maten menm zon sakike pou avek aktivite l'ekol komersyal, e aktivite agrikol yo ya pefèchime yo nan e prevye seksyon Marcha de Saline ki zon vila komil Lester leve avèk ansep aktivite ou paralize soud avèk atak akilite subi pou maten pou ye maten me sa pèmèt akè anpil nan moun ki te retek ta prezistasyon oblige apè se wèk ki jan kap chapè pou yo pou kite komil Lester padan yap mandi otorite ou pou ou mwen kreye klima ki ka pemete ki retoune ou bien rete vive la ka yon ap. Nantre nan siten den debat de, de san, wè la ifou matéyan, ap diyo ansem aktivite yon leve yon ap fonksyonen, sa ki liye avèk ki se transport an koumen ou transport publik, ke sou fè taksi, sou fè kamyonet, yon deja ripon avèk gandevoa pou mènen moun yon ale tout patou pou yon vakè avèk aktivite yon. Eben, eh e deja nan mouman ki na palia zon bouk data, se toujou go blokis se sioto avèk kesyon nantre de klasa ki ap fèt pou matéyan e nap ki l'asyon yo yo sou wout lan pou pwemet ke elev l'ekol yo dantre san yo palpefas avek aksidan ou tiye pwoske choufè taksi, choufè kamilat yo yo kondwi tre mal ansite dweni bada sa pou manche publik lan, aktivite yo leve ya fonksyonne pou maten, san piye sa pwoblem fwoko ki ka pwemet ke ti manche an yo eksplose ansan pwodye yo, toutfwa yo monte ke situasyon paret prezifisil Divez vo a kontinu a pleve pou denonse e komiser e menisipal ki nan vil Gouna Yvlan ki konvoke de polisye ki te touye, ki te tire padan. Son sivil ame, e, ki rele Djeri nan vil Gounaïve, ki e nan fon rezistans a Raboto, ebyen sitwoyen e angaje e ki nan vil Gounaïve yo, di eske neki genzam ilegal yo, yè plis importans ki yon polisye kapte Djeri, ki e te kampe masin Djeri depi lor, polise si la ou nan sitwasyon trè komplike nan site de lèdèbè de Sanfoukou. Voilà, se te ansan mè informasyon mò mèm, dezyè ou vènes, pe dwe pataji ak nou pou matè an, ansan fiyate ou de zonjou yap disparete, ou te mette neg, ti rivela ti bonite, zon fò la katapia ou ki bay, neg ki... nan gouvenman, an pil fye otelè, pale pou yo pale de parol selebe de Jacques Dessalines nan fol akat apyo, mm -hmm. ebyen eh espasa se bandi bas gen grif ki kontrole l pesa ou vle ak sa opito nan nivou departman la Fibonit, menm zon ravi nan koulev, ken tonje espasa yo, nan istwa pey da iti nan zon lankwa peris, ebyen eh se bandi ki kontrole ansam espasa ou fuko. Ebyen, eh mersi wiga oui, som bas se bon la jounen. Bon la jounen fuko, bon la jounen tout moun. D'akor, bakman de ki etasyon la mou. nan yo premye videyo wap asiste yon chan, la polis nasyonal, nan bret kabare, wap konen souwe videyo sa gason. Yap fèt si videyo, bel chef, nagyo bel. Defwa nagyo tante makis fomdou sa. Oui. Oh, nagyo bel. Wavwe sa tou. Mwen toujou di yo sa, mwen toujou di la polis mweme yo, mwen toujou di yo sa. Okay, gen bel chef nan, nan la polis. Oui, men me, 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 me kounya la, se, se bagay yo pa fe pou mtou bidam ou pou yo. Ase, oui. premye kwa zo kwa zo seman vekou moun, ou ka toujou di ke ou bat pou libe. Se ki sal pral fe kounya la, pou l responsab batman ke a. Ke a ka toujou bat, pi pi be pi l pa ba bat anko. Oui. Ou oui. kompren ba yo? E bien kounya la. La polis debake gasom, mm -hmm. neg yo wo, neg yo gen prestans, neg yo gen jarret, neg yo gen bisket, oui. neg yo gen epol, neg yo gen bel tet, piye mm -hmm. neg yo go. Ave di, fos yo, wote yo yo gen piye pou sipote kora. Ave di bel chef. Neg yo debake yo fon demonstrasyon. Yo fon ti si vide yo, a, ah, a, ah, nou prekontrol, nou prekontrol. Kek et dan apre? Mon loti ni te. An di, ki, ki es? Abye preske menm jan? Se gang yo ktou ne vin di moli. Yeah. Non, eske la moli menm li, li reto, kon te la pase ti krem, ni pase, olye mwen vin pi fonse, se blanche la pi blanche, chak, jou mba kon si l malade, padon. E pi la gen la polis nan la ria pou fe show off. E sak bel nan list woy yo pa poste l sou page nan polis la nou. Depi 6 si jou yo pa poste makis. Depi la yote final download e foto e, sou Google wa. Kitè, ki te, ti video yo la woy. Wi? Fon pa se ti video wa pou le pep. Gassom, la se la polis nasyonal. Il mm -hmm. est objectif, là. Et ça, il explique. expliqué. Il est dans la ville. est sous terre. Où est le chef? Où est le garçon? Ça, c'est l'objectif. On dirait l'autre qui l'éveille, mais il dit, chef, où est-ce que nous là? Nous faisons vidéo, vidéo. Hein? Page pleye nou. Sa ka filme yadou, sa se objektif la. Page hmm. boblem. Me, mm -hmm. Marcus, mm -hmm. kon lot remak pou nou fey. Oui. Comment tu as comprendre? Nan chat pile policier ça yo Chargé ensemble avec bouteille bien. Est-ce que c'est sous yo fin sous et puis yo et au fait vidéo Parce que m'baka comprendre. Pour la police situation en compliqué, mm -hmm. opération à mener, là ensemble avec uniforme sous Ou pa kabwe. Sa se precipe nan tout peyi. Si la polis kwa zan sema vek kon moun kap kou mwa chine pi ou sot bwe alkol yon apare to. Me koma fe? Dives soldat inite spesyalize. Nan yon cha debake nou espas geng pre depi divers tan. Yon paretyo dous se objektif la sa. Yon filme. epi an dan chage cha ansan avèk boutei biye mba kwa se boutei l malta mal, mal, mal prestij mwen l makè e se se mwen l <laughs> wè nan gyo apke mè prestij non, yo nan gyo apke mè prestij yo <laughs> nan gyo apke mè prestij yo nan la nan politike mè prestij la <laughs> wè wè pwens wè fè ya gwen bon, jè pou n kòpren ni e se par rapport avèk jan sa tadwoye e jan sa yè Je sa talweye se ke la polis para supose nan, nan boye biye pandan li nan operasyon, mi pandan li sou pa, na fe patouye. Pwese ke sa son baki anormal. Efektiveman. Men, malouzman, se sa liye nan peyi ya. Ke la polis, menm sa ouwe la bank kontravensyon pou li al fel, pwese ke la polis a plus kwe l se chef ke l se la polis. Polis yo plus kwe. Yo se chef, ke yo kwe yo se policier. D'ayor, sou pare le policier a chef, li ka areto. <laughs> Donk, atitude ne gyo se paske yo senti yo chef ki fe ofel. Donk, an chef, li bagye kont preske boule gen a oken moun. Li preske pa senti l gen superior. Li preske pa anvi respekte kad fonksyonman. Men se ne a konen son policier, te el tap konen gon regleman nan la polis la. I tap konen goun sanm de prinsip fòl respekte. Men plis wè tek li kon mon chef, ke wè tek li kon mon polisye, e jèm de zi talwe a la, jèm realite a ya se konen goun bon prinsip ki wè pa respekte. Jèm talwe a ya, se sò so a di a la, oui? i patalwe e on polisye nan, an plen e, operasyon, ou mèl pral fòl intervensyon, epi pou apreman ke bouteye bie, la polisye a akas sou. La bwe alkol men. Malourezman nou an peyi, kote... Pote realite a diferan de salta dweye a. Se sa bay la ijou di a. Ki donk, e pou m di plus ki sa, map toujou vler ete koheran, fou ko, avek apwosh mwen a. Ouwe sa gen la, si la polis pense ke le ka fe trabay la pou kont li, e m bab di la polis a tronpe lon, men m preferi di m la m ap gade. E wè se imaj sa montre exaktman sa nam di ya, neg yo ap fin fè foto ou bra li. Neg yo pa prit kampi. Objektifman, fò al wè gog la makis, mè gog la. Mè gog yo! Hè? Gade, Guinness. Non, gen lè avon boason. Boason. Alkolize? Non, non, non. Yo gen lè avon wè. Oui, yo avon boason. Anè yon oucha, wè? Operasyon, wè? Foutbal kamp men. <laughs> Ma ki soujel, mtèd ou m kon fè film nan? M pa vle eksplike, m vle pou pepla. Kon mwen lom moun eksplike kon film. Sensasyon. Hein? Kè sote ou pral gen, ou pap gen mèm kè sote. Paso gen ta kon fè film nan. Se oui, pou pepla oui. chital gade fè film nan. Pa m m fè rev la dejan m bre sakat mwen nan kaban. Se pou pepla gade l pou li jwen fè film nan. Pou kont li. Non men, nou, nou, nou pose problem la polisa dejan bo yisi ya. Et... Nou riske repete tet nou a chak fwa, si pa gen yon yon ki fet pou chanje sa. Ou la polis lan, si pa gon pas semen la don, si la polis lan pa gon bakop, li pap ka fe travaye la. Mwen mwen sa mkwe, a mwen seke la polis lan ta etonem, mwen da bien men ke la polis la etonem. Da men ke la polis la fon demonstrasyon la, e pi li rekupere den teritwa la pre yon api. I pap di renon. A yon pa katiye, pa katiye. Pa I pap pa di renon, pa pa. Marcus. Koman? I pap dire non, mal gre wè ou ta eto nou yo fon kou chans nan, li pap dire non. Ah. Ou kon sa k fèl pap dire, paske kèsyon sekirite se pa chans, se prinsip. Aswa sa mdou la. Si la me mm -hmm. la chine ka bay rezultat, se pon kou chans, se entrenman, se prinsip. Si la polis an Republik Dominikèn ka bay rezultat, se pon kou chans, se prinsip. Se eh, eh, entrenman yo pran pou sa. Mwen konen polisye yo pran entrenman. Men se precipe yo pa pa aplike. Pase, ma kle ansan ma avon. Lwa goun chef tet li getan plen kon sa. E bil dou li nan operasyon, e objektif la sa. Li feti videyo salvo el bayram. Sa ve di ramon li men mis getan son tab la plen tet li tou. Nou ka pose yo chita yo reflechi operasyon. Ma barou, Marcus. M hmm? souvan di popylasyon kon sa. Gede pa walo we chef yo vin pale nan matey. Se pou nou di neg yo fime depi nan aswe. Yo pa fime... Si yo geto fime depi nan aswe, nan deme mati yo geto repose yo, omwe oh, tet la, bon ti bagay, plus ou mwen, si yo palo yo kakebe. Men se apen yo sot mwen baye la, epi se chale a kap monte, epi yo vin yo pala avon. Mem di yo oh, fime depi nan aswe. Yo gen chanse bute biye nou we. Nou gawen petet kote a plen tet yo. Mwen...

E nan tout polis wap jwen sa. Mwen kompwen sa. Men lalvin tout. Le nek la san jen la pfe la. Se lal du. Le nek la pa mwen jen la pfe video epi bouteye biya oui, la. Epi nek pi l bouteye biya. Sa, sa se nan chawel. Sa se nan chawel. Ki pata suppose fet. Mwen pata suppose jwen bouteye sa nan, nan masjin nan. Sa ve di la sou rale ramo. Wap jwen ti baban kou li red ti plat li nan mou da poch li. Mwen mwen konen go pot pa wol la polis mwen bap siten non. Vot li gro. Popilasyon a degaje. De pou al ap vin bay konferans depresi, griyon bat afya, mwen m konen. E se sak fowen, defon lè wak an pede mwen yon palan sa ma pep, la m di adje. La polis, mwen mga pil proche nan la polis, mwen mga pil zami nan la polis. E chak lè wak lè m, mba repoun. Pase, chak lè wak pala vèm, yon bon m tèt fè mal. Deme tout sa wè ki kap ap bot tèt fè mal, ou mètè yo sou kote, pasè mè mbav lè gen tèt fè mal. Pasè, franschman, mè zami, sa, li, li vle di klen, pa gò ken moun kap voyeje sou polisye yo. Pasè, si te gò responsab, polisye apatak ap sot ansem avèk chay bi pagné inspeksyon. Rezon ki fè responsab la pa fè, bon, kamèm li la, pagné inspeksyon ki fèt, C'est parce que li, même tout ce qui est dans le eh, l'autre côté. Il a géré tête l'on l'autre bord. ça arrivé et eh, le eh, eh, pourcentage d'alcool a passer ça. Donc, les baguettes, c'est pour ça qu'ils ça. Et même si ils tout dit, ah, on ah, un petit palier, ça c'est pour chauffer sans garçon. Et puis, mais quand même, ça l'alcool. Et pas oublier, on a un Le tout. Les coups de balle commencent à tirer. Il y a un il y a gras. Il y a une absence, il y a à monter. Mais où est l'opération dans tout ça Bon, mwen mè m konen. O wè la sikilite. Gon blizye nek ki nen la polisa. A ah, che la vi sa w. Eouezman e pou nek yo mbap jam nan site don. Sa yon pil, yon tout, sa ouais, honetman, nek sa w fume yon tipa yo anpil, yon m kompren sa tout. Wè ou netman m kompren nek yo, poske gonseri de kote, yab vowe nek yo al fè operasyon, nek yo avwe ki si yo pa fume, e, la bdi ba, la bdi fisi l pou yo, poske yon, yon operasyon yon va fè l tè tè tè. Sa son realite fon kon. Non kon. Si son plan nou tout kon realite sa. Gan pil fwa la polis a debak an kote, l sezi ti pa e la, neg yo se zi... oui, <laughs> ne al separe ba e la. Oui, so, neg yo al separe, neg yo yon kon bezwen, sa son so, ba akoplye pou yo. Neg yo yon kon bezwen sa. Donc, videyo sa, <coughs> nabgade, gong, wè yon green barè mab gade la den foko ki important pou mwen, se lèm msye di, se objek sif la sa. E objek sif la sa ki ah, sa le sif sa, videyo a. Oui, bou voye ba yon. Mè se parè te, non? Non. Ou vou e a... bay ramou? E bi yon fwa ke vou e bay ramou, misyon akompli. E bi, tande bien, si an va jounen yon bageta ban nou ti video, an va semenen yon ban nou ti video, e bi yon ad ti video sa, nan video yon fè ya, an se yon toujou 3 ou 4 minute, pou djou la polis nasyonal, e bi yon chef polis la ramou, la ptrave, e bi yon ap mette ti bout salada. Mm -hmm. E yon fè jè yon chèch, pou yon di yon pren kontrol, komisariya, Y a quelque chose, y a quelque chose. Et mon expression, mon cap, e, e, record, son pour mettre en bas vidéo, mon cap travail son a tout tient tout plein. Nous capons c'est tient clair, tient pas clair. Parce que des bagages où fait, Marcus. Où on leur force où, où pas un état naturel ou sur si naturel ou pas consolide. Ça veut dire la gang qui prend territoire, chef y a pas qu'au courant, y a aussi population qui mal comprend. Pase si chef yo ale nou espasyon dou se objektif la sa, epi wap gade nan char, Guinness, Prestige, kage lot butey toujou, npa, ou pa kone, kage alkol ki pi strong. Pase mwen kwa Guinness la kage 7% alkol, kwa sa mba aple, so 7 ou 14, i ba telman ou. 7.6. Eksapte man, mersi boku. Si yo ka pren, sa ka arrive gelot ki pi fok, Gen tout yo ka pren, yo wè pe yaklim devanje yo pa gan yon ki, ki, ki sol. Yo ka pren tibikoul yo tout. Yo ka melanche bagay la. Annen ah, yo, yo, yo gen ba yo pren? Annen non, yo kont sa to? Annen yo tibikoul, si e pa yo? Annen yo mette yo walez? Annen yo mette yo nou not nivou anvan? Pi li fwa yal fwe intervansyon? Gen ek pou l kope nan la ou ya pou l fwe sekulasyon. Fol, gen, fol, fok, li pran, fok li fon tirare anvan? Mwen se deba ek yo ki giziste nan la polis lan anbo? Sa yo se pou mwen menm se pa wèm ki bay plis problem Piske nou nan konteks Nou nan sètuasyon eksepsyonel E ba tout bay kap kaken be vrim kon sa Men, men se, problem nan sa ke negyo fe bay la De fwa san jen Kom sil te normal Se la problem mwen menm Bon la polis lan hmm, e, Nou jous ap ton ki yo eto dem Pase mwen gampil moun krete kwa Ke la polis lan ka fe travay la Mwen ba di la polis lan pa ka fel Sof ke mwen gampil dout E lèm ap gade jan ya pe se rezout pou le men sekurite ki gen nan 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 problem nan an seri de gang, mpense ke, alo, mwen weke se pa solman kalite policiak militer, yon an ki important, men se kantite policiak militer ou tou. Par exemple, Salvador la pou anti-vil ke ou bezwe an serkli, se 2500 e pa pe yano an vil yo bezwen ansekle pou so a fwase gang nan ran tet li, so a toufe gang nan dan yuskas ki al pran, ou be so a, ou, ou, ou kopran, sa vezi 2000 militer, 500 polisye, e pran vil, mm -hmm. e se sa la pman de pou tout, tout fwase la yi sit. E la ankor, moun ki gen dout ke fwase akapetre aval al gen rezon, eh? parce e pa solman kalite ou bezwen an kantite Comme si énorme de policiers et de militaires qui pouvaient adresser ce problème. Sa. Et ça fait penser que la <coughs> sécurité n'a pas Il n'a pas résolu ouais n'a pas fait l'élection avec un pile de gang. Ça veut dire. Qui saleté, Makis? Zi... Il n'a pas fait l'élection avec un pile de gang. Avec e... nos petits gang, oui. À côté. Et ça m'a dit, on a regardé l'histoire tout. Si on 20 ans avant. Mm. Si on 20 ans avant. Donk an 2004. Pabli, gonsen idyo, pi gwochev gang yo. Se aprepre val fin elu, eleksyon fin fet wye. Oui? Yo, yo touye wye. Oui? Sa vezi, transisyon al epok, pat fè travay la fondamentalman nou, an profond devri nou. Non, sa se sur. Donk sa vezi, sin son jejan sa teyi. E orjodiyan, sityasyon li pir ke 20 an avan. Yo, vin, la transisyon va rezoud sou problem. Eske l pral fel? Bakwen? Yon ka <coughs> toujou etonem. Poske mwen mwen toujou gen ba ou benefis. Lan yon ka toujou etonem. Mm -hmm. Men mwen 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 konen ke sa pat jom fet e mwen pa kwen se jodi alap fet. E mwen pa se ke le bapman de eleksyon se sa gen pi moun lèm zi ki fok gen eleksyon yo ti yo oh, bakwis koman eleksyon pral fet la? Di men, ktande. Ok. Eske gouvernement sa a Nou certain ke l ka rezout probleme sekurite. A ou di, non, mpa wel mdiyebe. Ok, tout an ou pa rezout probleme sekurite. A pa jounge eleksyon? Non, mwen mpap kliensan m avor, ensekirite a son pretext. Ensekirite a son pretext, ye Marcus. Deme si diyebe, ou vlet tout gang kape, tout gang kape, ap kape, ap fè eleksyon. Pase, Et... mpap kliensan m avor, gang nan, nou kon kwa m ap unjiril. Si gang nan pa ka sispantire, bal, se joun moun ka bay bal. Joun moun ka bay san. Pase, Depuis, depuis pas de katouche, on ne sait pas. Depuis pas de katouche, ça café. fait. Est-ce qu'on continuer à tirer? La police pas dit kadim, elle a moins de pardon, moins en tant que force légale, que les bandits. Même si bandit a été un doum, elle pas été un kai La police a été tout pays à katouche. Mais l'essentiel, c'est bloquer ça qui permet de jouer une cartouche. là. Les contrôler la route, de route, contrôler la route. Contrôler la route. Moi, c'est la police qui yeah. e e, e a débloqué la route. Il y a, la route, contrôler les frontières. Mais même, débloquer la route. Et puis, quand on a toujours contrôlé la route, ça va le faire. Menti sous bluff, et pas oublier, n'est-ce pas utiliser la question de à tout pour arrêter la transition. Ou comme ça? Vous comprenez? Donc, ça veut dire que si on n'a pas que la transition va résoudre le problème, la transition va faire des réformes dans l'État, dans l'administration publique. Men, probleme sekurite ke n gen la, tranzisyon pa kapab rezoud li. Sin ta fle ke tranzisyon rezoud li, ou mwen fonda balonman de a 5 an. Ibrage d la mi ap ve 10 an. Ou wè, ke, ke tranzisyon? Mwen se de desisyon tou, se yon gouvenman lejitsim ki kapab. Eman ple ansan ma vò, Makis. Wè gen depi, de, de, gen depi, alò, pou m bien ekspliko. Sa geye, 3 semen m ap fe refleksyon sa. Si se transisyon ki rezoud probleme sekirite nan peyi da iti, pap jem gen go gouvenman ki stab, no? Pap jem gen stabilite, no? Si se? Se legal pou ni chache rezoud li, we. Takou, si se transisyon ki met sekirite nan peyi ya, pa gen gouvenman legal kap ka fonksyone, se? Sa sou gwa realit. <laughs> o moun ka pa kompren sa jounen joudi ya. Pase net ki la yo. Pabliye. Yo itilize e sekirite pou bon transisyon. Pase nap kli ansan ma avon. Pase pou yon gouvenman mache fok ge stabilite. Nan normal pou ge proje kap fèt nan kesyon edikasyon, sante, patati patata, etc. Men, se e stabilite ki vi nou bon transisyon. Se estabilite e sekirite ki fe politisyen dou, sa pap mache, sa pap mache, manje, et cetera, moun ap moun re-kidnapin, fok gon tranzisyon. Fok gon lot bagay ki pou fet, gouvenman sa pa kapab fon pranplas la. Si se yo menm ki vin rezout probleme, se pon gouvenman legal, vreman pou vin ave kon plan sekirite, dizan, ok, mwen komanse ou avanse pi gen reform kap fet tan zan tan, pap chanm gon gouvenman legal kap katravay. E tranzisyon la ple de tan zan tan. Bon, e mwen mba se ke Et pour sortir, effectivement, c'est pour sortir les fêtes, pour éviter à chaque fois une transition, pour éviter qu'il n'y ait un l'autre classe politique. Et ça, je pense que condition essentielle, là, que nous gagner l'autre autre classe politique. D'accord. Donc, c'est eux-mêmes qui prennent... determine, ok, se ou menm ki pral nan fonksyon, se ou menm ki pral pran pouvoi, e se ou menm ki pral gen pratik politik, e se pratik politik yo pral di nou, eske, ya pral travay pou transisyon, ya pral travay pou stabilite. E, menm pense ke, pomi ba la se sa, se moun yo kap fetal le ifouko, se moun yo kap fe politik la ki fe transisyon, e se poske moun kap fe politik yo menm, telman gen ambisyon politik anpil la den yo, feke, gen den ek ki pak atan 5 an, Et c'est moun ki nan pouvoak Fè toujou fè transisyon akon Sè mèm yo mèm nan Pou nou retounen Nan stad normal là, la Fòk e konstitysyon an chanjir Pase la si oposisyon ap pare kol Apre chak manda Pou l'fon en nan transisyon Tou mètel nan konstitysyon Ap konen legal Sè mèm ba la se klas politik lan Ki dwe chanjir Kwa ki de lot moun ki fè politik, ki kompren politik la an lot jan, ki vreman gwen sensibilite pou yo kreye stabilite nan peyi ya. Ki vreman gen konviksyon pou yo kreye stabilite nan peyi ya. De moun ki konen ke stabilite ya, se sel garanti ke un kabayi peyi ya pou l devlope tet li. Pasu pa gen an yen ko ka fè san sekurite, san stabilite. Singapou vin sa liya la, stabilite. La Chin, apre 50 an e on evolusyon fèt, e gen pil monte de san nan, pil ou e deba, finalman, stabilite men la chine. Gen pil peyik pase moutik, pase an bon troub politik, stabilite men de devlopman pogre. Donc sa ve di ke, fok moun kwa nan stabilite ak pogre a, pou vreman nou kapab e genye stabilite ak pogre a. Se moun sa wak ki pou ante nan klas politik la, ki pou fel, Moun ki la yo pas ka parce que ki la yo même c'est des moun ki pas même comprendre ça ça veut dire démocratie c'est qui ne sont pas démocrates c'est des moun et qui e, yo même chargé avec ambition en pile de ou vle le nouveau de saline en pile de ou vle le nouveau pétion en pile de que comme si ils yo fait photo avec Echapla comme président de la république donc si tout le monde ça yo gen trop ambition yo pas démocrates faut nous retirer yo

ki kaka de sektor privi ananjè li di men plasou, ki kaka de l'internasyonal ananjè ki di li bagè wò lè anvòw, men men an ki sens ke m vle, e, men, men men ki tip de rapòk ke m vle gen anvòw, men an ki sens ke m vle interè etajouni li, men li oryantè ananjè. Fon en eh, moun yo pou nishanje, en eh, m bachanje moun yo men bar alapye. Sola di, pou nou gen sekurite ak stabilite, dan an m gade jen yè la, se eleksyon oblige fè, se eleksyon oblige fè, Kler. E, anpil moun bral di, ok, wimakwis, oui, mkone se san bral di, parin sekurite koman, avek gang yo, men koman. An 2004, se a gang yo te fet, oui? <raiment> mm, moun kap, eh, oh, non, se pou pose kez, -so, e, eh, e, eh, anmèm sa, oh. <raiment> oui. E, e, mdakwa anmoun, msupèmèm <raiment> msouko, mdakwa anmoun kap di, ki bral <raiment> di, ke an 2004, patge tout bas gang sa, se vre. Mdakwa, men pabliye, pabliye, se mèm moun ki te <raiment> fe eleksyon kvin kalè sa ba ou an 2024, oui Oh, se realite sa yo tout pe a, kou ni alat jim kon sa, ok, e nou men, sa nou ye. An pran ekzamp, to a map konsay presidasyel, nou yo siten nan kesyon korupsyon, vole l ajan, yel sese men anket. A nou ye nou men, nou met pospeyaj nan l etay, ou men yon met pospeyaj nan out la, pa la vem. Sa nou ye nou men, eske nou te... S Paske, ma klan sa ma vor, si nou te respekt te presi, patap gen gen ki kale kon sa. E, ma klan sa ma vor, ma kus, wap gade yon dash a la polis la etal, Nou kon problem an sa mak precip. Nou pa respek pou ken precip nou. Wap precip se pi gro enmi peyi da iti. Nou e kon konstitisyon, <coughs> wap atik pa janm respekte. La <coughs> polis <coughs> fage chat li koman ponde ek vin chef polis, i pa janm respekte. La polis nan lari, lap trase egzamsou moun. Lo ap bwe, pakon di, gadan do chan operasyon. La polis ap kope moun pou kesyon plak. Ou fonctionner sans plaque, le gars, puis il machine la police, il faut moto-policier, il n'y a pas de plaque. Les gens l'autre qui contre sont pas à pa, oui. Mais c'est quoi l'histoire Eh bien, oui. dans e hmm? la loi, tout mettait une exception, Les policier n'a pas supposé de plaque. Nous connais okay? le légal. Oui. Ben, bon, là. Et si Nous, a nous, nous sommes en constitution. Nous est en constitution, pas de transition là-dedans. Mais après chaque gouvernement, nous arrangé, nous, pour nous, nous transition. Oui, nous crois avoir ça pour 100% là. Problem la se pou an problem. Bonjou, mwen mwen batay pou chanje konstitisyon. Mwen kwa nan sa? Sa sou batay mwen menen kou lontan. E mwen menm pa kwe konstitisyon 1987 la, menm sa kamande ya, ka y de peyi ya. Non, sa se klan. On sak de konstitisyon yi. Klen. Ese mwen te tre reme, e mwen Dorval, de toujou ap tende, de te toujou ap suive diskou li, pwoske mwen te pataje, avi pal sou kesyon sa. Mwen mwen pense ke fok kon lot konstitisyon, ki pi adapte a realite jodi ya. E paske yo di alas, e 54% de populasyon Haitien nan li yo jen e yo pa foseman ge tre bon apou avèk konstitisyon 1987 la. E yo, kom si fason fonksyon men depase konstitisyon. Pou mwen men, son lot realite, son lot Haiti, e fon kon nouvel konstitisyon mkwen nan sa. Men, paske ge toujou, gen sepandan, avèk nek sa yo, wakèn kout wap ka alè. parce que mm. une bataille que nek ki la wap mené tout c'est montre au que constitution 87 la 1987 là capable lui-même et appliquer et eh, nous on peut forcer non bagage uh -huh. encore c'est que c'est pas nécessairement un problème constitution tout non faut net pour me dire tout oui c'est respecter ça qui est écrit là dedans qui est difficile pour en pile dans nèg tout marcus qui t'es mexique en bagaille Wè sa, se pa joun anjou di ap fèt nan peyi da iti nan, l ap fèt depi ap rassasina Jean-Jacques Dessalines. Petisyon ansama avèk l ot palman terote fina anje ou fon konstitisyon pou pyeje Christophe. Christophe debak elvin batay ansama ki el fè set jou pato pres apre sa l rentre. Kou li vè se mak li drase limit li l bragando. Mèm konstitisyon sa, petisyon te chita nan palman l desi. L elvin prezid nan l bav le respektil nan. No. Non. Ça veut dire, empire fois Négr la est comba gai, y bagay c'est pour piéger l'autre là. Mais Koulvi une chef lui pas respecté. C'est pas seulement. problème ça. ça. Et... Son hum? problème dans la société a qui grave tout Et oui. gardez mais, bien. Mais, mais mon jazz cap fait. tout Négresse y est d'accord avec à quoi, là. Après et ça. Puis, yo, après ça on choisit pas respecter le collègue jazz, jazz Et l'autre négal fait jazz bah oh, oui. Oui, qui te m'explique comba gai encore? apan ek yo fin si yon akotwa avril, ki as ki viole lankoy e pa menm yo menm nan? Se so problem mem. de san prensip. E, m rapplem la jovenel Moïse te la, lal te lan se kesyon referandom. O, oh, o, oh. a yadou nou, konstitisyon pa ganyen, se lwa yo pa aplike. Andre Michel fin fou, koupe ou t fout prezident sou flet, se konstitisyon an ap defon. Abra sa se si nan jovenel, kombye lwa nan konstitisyon sa a? qui te réussit à appliquer, qui réussit respecter. N'est-ce qu'il y aura les constitutions seulement, les pouvoirs sont menacés. clair dans le pays d'Haïti. Oui, comme constitution, on a l'idée. Même pas si nous avons tout quitté le deux honnêtes. Dans la vacance. Oui, l'idée. Nous sommes tout est le deux honnête. Nous venons avec une nouvelle constitution qui peut adapter à la réalité. Effectivement. La constitution qui a le président, pouvoir que le deux gagné. C'est comme ça que nous le Premier ministre, ça, tu éliminer le débat. Tu es ça. Wè mè mèm pa katande a fèk wè ministran non kò mèm. Koun yal ya la imajin yo. Ewa pou lèm ga yikon imenye. Se depi bien avan pase. Rapplo batay. Problem li bayi tò pri. Rapplo batay. I jovne l fon seman avèk seyan. Mè ou. An palan de seyan ga som. Mè ap gade seyan la. I pa rete. I pa rete. Pou di rete apil jou? Gen wè yi dayet la pfe? Mè sa pa dayet. Lè mè mè ap fè dayet. Mè mè jan wè kò avin pi nef wè. Pabli e makis wap manje sen. Anbren? Saka pabli ve wap pedi pwa, men yo wek pou wap vin pi fe, pou wap vin pi bel. Pou wap fini, pou wap plise, e pi dayet. <laughs> Waj wap gade mwen makis mwap fedayet. Sof ke gres pak wak kone se. A bon, oui, oui, oui. Fwe deja de koukousan son goupay. Eh? Mwap ma, fedayet. Saka arrivo pou koukou wak kouak, pou koukou karset ou mweme. en fait d'être oui. <laughs> yes l'inéveil Marcus dernier mot pour nous finir ensemble avec édition spéciale ça qu'est-ce pour autorité ou non pour nous tant pour bon, Peut -être bon, -on. avec les populations hein, mm. faut comprendre que en même temps critiquer si la cap dirigeait en même temps critiquer la police en même temps critiquer des gens qui dans l'institution mais faire regarder au même tout est-ce que depuis la caillou il respecte les principes Clé. et une équipe policière c'est la société elle choisit c'est l'enfant il choisit so en dans même -hmm. société là ni Kevin ministre là c'est un enfant qui est dans la société elle choisit mm -hmm. ni Kevin président c'est un qui est dans la société elle donc si depuis à la base ne pas apprendre qui nous devient l'ordre respecter principe principes, libéral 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 où est jaillit puis devant libéral où est et dans des autres espaces dans des autres niveaux donc là où est policier acheteur là où c'est en question c'est depuis à la base forcément ne peut pas de bien respecter principe ça qui écrit règlement statut charte e la triye. Donk sa ve di ke fok depi a la base, nou d'akor sou sa, e m fe emisyon sou sa deja, m pale de sa isya, yon nan pwemye bagay pou n fe kontak a isya, se d'akor pou n fonksyone an ba lot, se d'akor pou n, n respekte prinsip. E pa rapor avek problem politik ke yon gen la tou, fou ko, fok, populasyon ente an nou tou kompran, pa gen oken fason pou n fe, on lot bagay avek men moun yo, selon mwen men. Bon, Donc si même vle vle toujours dit l'autre état mm -hmm. s'il veut que politique là fait ton l'autre gens mm -hmm. s'il veut que on l'autre façon pour le gouvernement agit mm -hmm. mais c'est de l'autre monde pour gagner qui gagne plus conscience de problème là exactement, exactement. expérience qui plus parler qui plus conviction mm -hmm. donc faut que la classe politique elle-même il change et change ya? Pas pour le changer c'est pas la classe politique là pour aller chercher sur la caillou c'est pour sortir pour engager c'est pour prendre place pas gain monde qui prendre responsabilité Donk se vre ke nou ka pa ka foun revolutyon arme. Men nou ka foun revolutyon an dou sa. Nou ka deside ke nou apangajen. Epi nou wetirye chez la an bade moun sa yo. Se vre la pren plus tan. Se vre pa pou fasil. Men ki bon pren... sa ki bon ki pa pren tan. Pa gran yon ki bon ap fèk pa pren tan. Lo men ba se kon sa pou nou oryante. Aproche nou yo. Pou nou oryante perspektive. Nou pou nou kap ou mwen. Et là, l'on souffle pays PIA. Donc, pas aucun changement qu'a fait sans parler de nouveaux monde, avec de nouvelles idées, avec de nouveaux projets, avec une nouvelle vision de PIA. Bon, bagay. Merci beaucoup. Et Marcus, et nous-mêmes, pas nous c'est un petit proverbe créole nous toujours utilisé pour nous ça. Si l'on est vêt ou pas de faire mamite, Se palon sech ou pral fe mamit konne, Ou pa ka nikra zeboun da mamit la pou lrive Nou pa ka melange pou a te pou lrive Se depi nan vet la la wap ga deja deyon Fason pou ap de san ou di Ha! Ah! Pral gen rekot Men Si jade yon te deja pedi nan fle Pa panse se payou pral bat Pou metan ba E pi pou lrive fe mamit Bagay kon sa pa kon fet M ramase paket mwen Koz Abitan pa mize la vil M pral li Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.